bonswa, sa depan de lè n ap tande m nan. M salye tout fanatik mwen yo k ap tande m nan moman an la. M mande nou anpil eskiz dèske epizòd 14 la gen yon senp ti pwoblèm ki pase ki fè m p ap ka lage epizòd 14 la jodi a. Rezon, se nou konnen te gen afè yon siklòn ki te pase semèn pase a. E chak dimanch nou fè tounaj. Men yè dimanch la nou oblije pa t ka fè l poutèt te gen anpil lapli. Mwen mande nou anpil eskiz. E jodi a, mwen vini pou m desann chapo m devan nou, pou m mande nou eskiz. E m mande nou tou, pran pasyans pou mwen. Pwochèn semèn, m ap kreye yon lòt, m ap kreye fason kanmenm pou m ka ba nou nimewo 14 la. Asike m mande nou anpil, anpil, anpil eskiz, anpil love. E ou menm k ap gade m nan moman la ki potko abòne a chanèl la, pa bliye moute sou chanèl la. E ti sitwon ton dezi lakay pa bon, abòne a chanèl la. Epi pataje l pou ka ede m rive pi lwen. Ou menm k ap gade m nan moman la ki chwazi ede m, ede m pataje videyo a. Facebook, Messenger, Instagram, ede m fè tout bagay sa yo nèt. YouTube, pataje l bay zanmi w. Mwen bezwen gen 1000 abòne, sèl 1000 abòne. Men m konte sou ou jodi a la a, w ap fè m rive nan 1000 abòne a. Tanpri, ou menm k ap gade m, k ap koute m nan moman an la, si w potko abòne chanèl la, pa bliye abòne l e pa bliye lè w abòne l pou sone ti klòch la non, sone ti klòch la. Lè w sone ti klòch la, tout pwochèn videyo mwen lage, w ap jwenn tout. Ok, pa bliye zanmi pa m, fè sa pou atis ou a. Epi nou gon pakèt lòt nouvo pwojè nou pote pou ou. Men fòk ou abòne avan pou ka jwenn tout lòt nouvo videyo nou n ap lage yo. Ou tande? Pa bliye fè sa. Mèsi anpil.